mwen yo, sa k ap fèt YouTube? Se jis pou m ka vin di nou byenveni e pou nou ka vin konnen kiyès mwen ye, pou nou ka vin konnen kiyès mwen ye. Pou m kòmanse ak videyo sa a, m ap di mèsi a ou menm ki ap gade videyo sa a, e ou menm tou ki pral fè plis moun gade l, m ap di w anpil mèsi. Mèsi paske ou te abòne ak chanèl sa depi avan, e mèsi pou ou menm ki pral, sa depan de ki lang telefòn ou an ye a, kijan li ekri, e abòne ak chanèl la pou nou ka toujou jwenn videyo m yo, chak fwa mwen lage yon videyo, pou ou menm, pou ka toujou jwenn li an premye, pou ka toujou al sipòte videyo sa. E pou m kòmanse m ap di nou ke kiyès mwen ye. Mwen se Sadelance. Non Sadelance sa a, sa k fè m kreye chanèl sa avèk non Sadelance Haiti? E se paske nan lekòl kote m ye a, m gen yon pwofesè ki pa ka di non m byen. Li pa ka di non m byen. Chak fwa l ap pwononse non m, se Sadelance li di m, li pa ka di non m byen. Jis tout elèv nan klas yo te kòmanse vin abitye avèk Sadelance sa a. Chak yo wè m yo rele m Sadelance. E m te tou kreye chanèl YouTube la avèk non Sadelance sa. Ok? Mwen espere nou konprann poukisa mwen gen non Sadelance sa. Ki kote m soti an Ayiti? Ki kote m soti e ki kote m ap viv? Ak kiyès mwen abite? Mwen soti Gonayiv. Mwen soti Gonayiv, Ayiti. Kounye a, m p ap viv Ayiti. M p ap viv Ayiti, m ap viv ak fanmi m isit. M ap viv ak fanmi m. Mwen lekòl, tout bagay. Ok? Mwen espere nou konprann. Chanèl sa a, m kreye l pou m kapab fè kèlke videyo ke m konnen ke nou ka renmen e n ap renmen yo tou. Si toutfwa ou santi w annuiye lakay ou, ou santi w yon ti jan aburida, ou ka toujou moute sou YouTube epi ou tcheke yonn nan videyo m yo ke ou panse ke w ap plis renmen, oswa gade videyo ou vle nan videyo m yo w ap renmen e k ap fè ou santi w alèz, k ap retire annuiye a nan ou. M ap fè anpil bèl videyo pou nou, pou nou ka retire strès, ok? Pou nou ka santi nou alèz chak fwa nou pa fè anyen lakay nou. Jis pou nou ka santi nou avèk yon moun, ok? Se tout sa, se tout sa. M ap di mèsi ankò ak ou menm ki te gade tout videyo sa. E kite yon like pou mwen, kite yon kòmantè pou mwen, di m kisa nou panse de kòmantè a. Di m kisa nou panse. Epi m ap mete Instagram mwen anba pou nou ka wè ki non Instagram mwen pou nou al follow mwen sou Instagram pou nou ka toujou konekte, ok? Mèsi. Bye.